Bonjour, bonsoir tout moun. Nan moman sa a, se yon ti konsèy ki pou nou tout ki antre lakay nou. Aktyèlman nou pral pale w de youn nan opòtinite ke w ka fè kòb. N ap pale w sitou pou mesye yo, sa ki rete kapital yo sitou, men ou ka fè l nan nenpòt vil nan isi. Men sa pral varye, chak vil ou ye, kòb enskripsyon an ka varye. M ap pale nou de yon ruta, ruta a sa, pou moun ki isit yo deja konn kisa k ruta. Men m ap di li kanmenm, ruta se pa egzanp yon liy trafik. Yo ba li ruta, genyen ki gen ruta B, ruta, plizyè non, sa depann de nan ki vil, nan ki kote moun nan sitiye. Men m ap pale w de ruta ki fèt, ki etabli nan avni 27 fevriye a, pa egzanp, avni kote Caribe Tour ye, sou 27 fevriye a. Ti machin sa yo ou konn wè ki gen koulè jòn e vè anlè tèt yo, ti vwati sa yo, ruta sa ki rive jiska Pintura, ki se zòn kote bann e Place de Bandera ye. Avèk sèlman 10 000 peso, ou ka enskri nan konpayi sa. W ap peye 1500 peso pa semèn. Ou ka fè l avèk pwòp machin ou si w genyen. Si w pa genyen, genyen menm nan moun nan konpayi an ki konn gen plizyè machin yo konn lwe l. M pa konn konbyen w ap peye si se lwe w lwe l. Men pa kont, si w se yon moun ki ka gen yon 3, 4 mil dola ameriken, ou k ap ba w anviwon 3, 4 mil dola ameriken, ap prèske ba w 200 000 peso epik. Avèk 200 000 peso, ou ka jwenn yon bèl ti vwati pou kòmanse travay sa. Avantaj li gen ladan l, se paske ou p ap bezwen rezidans pou fè ladan l, avèk paspò, viza, w ap kab antre ladan l, e answit w ap kab travay ak tèt ou. Gen moun ki di mwen pa konfime l, w ap kab fè anviwon 1500 a 2000 peso pa jou. Imajine w, w ap kab peye kay ou, w ap kab peye 1500 peso pa semèn pou lefèt ke w manm nan ruta sa, e answit tou w ap kab fè bèl ti ekonomi w. Sa vle di, sitou nou menm ki imigran, olye pou n ap panse al fè CV oubyen al mache chèche kote nou ka jwenn opòtinite pou n travay, l ap pi bon, pa egzanp, si nou ta eseye fè dè envestisman oubyen antre nan dè opòtinite ke nou menm nou pa bezwen al travay avèk moun. Ou pa bezwen anpil espayans, paske moun ap annik moute, ap annik di w tèl kote, l annik rive, l ap annik di w desann. Sa vle di se yon bagay nenpòt moun te ka fè l. Sa vle di, se youn yon bagay m panse ke nou gen dwa fè l. E se pa sèl ruta sa non, men se li m konn pri ki fè se li m mansyone. Gen plizyè ruta, gen youn ki a 15 000, gen youn ki a 25 000 peso, men ruta sa se yon ruta tou dwat li ye, sa vle di ou pa bezwen gen anpil eksperyans nan tè a pou w ka rive fè l. An brèf, se sa, yon ti konsèy pou nou tout te pote pou nou. Nou swete w bòn fèt aprèmidi e a la pwochèn. Bye bye!